M p ap ka tann nou rive nan otèl la non. Li di m, ebyen si w pa ka tann, sa n ap fè? M di, m pa konnen, m p ap ka tann. Mesye a fè m moute sou li. Epi m ap pran aktivite. M rive yon nivo, wè, chofè a devan, paske ti bis nou te moute a pa t gen anpil moun. Chofè a devan, m prèske rale chofè a vin jwenn mwen ak vwa m. Mesye a pran men m, li pran m, li mete nan bis li. Ti bis la ap kouri pitit, m ap pran zouti, m ap ponpe sou zouti pitit. M rive yon nivo ti bis al kòmsi frennen nan boudon machin. Wè la m santi tout pati entim mesye a nèt k antre nan mwen. Youn nan pi bèl plimen w te pran nan vi w. Plimen sa a, fò yon nèg ta gen bagay sou li pou l retire l nan tèt ou. M pa konnen, m tèlman plimen, sa vle di m pa konnen. Oh, ou konyen anpil? Oh, depi nan vizaj mwen, m kwè vizaj mwen make timoun, men m konyen anpil wi Toto. Ou konyen? E m renmen konyen. Alèz. Cheri, ou gon bèl koko? Oh, w ap di pitit. Ki dènye fwa w fè foto l? M pa konn, bon m pa ka di ki dènye fwa paske chak lè m pral benyen, m fè l. M fè foto l pou m vini pou m ap gade l. Epi pou m, toutan m ap gade l, m ap manyen l. Sa e plezi m. Oh, mezanmi. M ap gade koko m, m ap admire koko a. Ya, paske se mwen pou ki plis admire l, pa gen lòt moun ki ka voye l bay kisa. Èske w konn voye l ale, èske w konn griyen l oubyen? Poukisa mande mwen ti nounous lan? M gen yon bout bagay sou mwen. Nou anvi wè koko m? M di nou sa e vwa ti. Oh non.